welcome back to my YouTube channel. M konnen sa fè anpil tan, bon prèske yon mwa depi ke mwen te fè yon videyo pou nou e m konnen tou n ap soufri anpil men m ap di nou dezole paske nou pa ka tann, nou manke m, m jwenn anpil fanatik k ap ekri m ke yo manke m. Sa k fè mwen vrèman te okipe, nou konnen mwen pa t la, mwen antre kounye a m ap demenaje, m ap ranje kay, m ap dekore kay e trè byento n ap wè yon, n ap gen yon full vlog kote m ap montre nou before and after lakay mwen, sitou pou chanm mwen ke m vrèman vrèman excited, m vrèman kontan ke mwen menm m ap dekore l, byen ke m pa yon dekoratris, men m ap fè efò a kanmenm. So sa se yon vlog, sa se youn nan rezon pou nou subscribe, pou nou abone nou a YouTube channel mwen an, paske m pral gen anpil bèl bagay m ap montre nou. Jodi a mwen la paske dènyèman m te poste yon videyo sou Instagram, pou moun k ap swiv mwen sou Instagram, mwen te poste yon mask ke m te fè avèk turmeric, epi m te jwenn anpil moun ki t ap ekri m pou yo ka mande m resèt lan. Se yon bagay ki vrèman fasil. Turmeric, ou ka fè mask avèk prèske tout plant natirèl. Turmeric se youn nan mask ke m renmen. Sitou pa vrèman pou vizaj mwen, men sitou pou lèzesèl mwen, paske li, ou konnen, ou nwa, nou gen konpleksyon nwa ladan l. Donk, turmeric lan ka ede w pou eklèsi po w. A kisa m pral melanje turmeric lan? M gen sa, men ou ka itilize, oh, nou pa ka wè byen. Ok, yeah. Se turmeric ground, turmeric badia, men nou ka itilize nenpòt turmeric. M ap melanje li, m ap pran 2 kiyè. M ap pran 2 kiyè, m ap melanje li avèk yon grenn sitwon. Poukisa m gen moun, si w pa fè anpil, tankou si w just vle fè l pou esèl ou sèlman, ou ka mete yon kiyè avèk yon bò sitwon. Si w ap pase l nan vizaj ou tou, anba bra w, sa depan de ou menm, w ap mete 2 kiyè turmeric epi yon sitwon. Ok, wi, turmeric lan se vrèman yon plant si w bezwen eklèsi po w. Gen yon moun ki te mande m poukisa w bezwen eklèsi po w. Ou pa bezwen, lè m di eklèsi po w, se pa douko. Men w konnen w ap sòti, w ap pran solèy, so ou toujou bezwen bagay sa yo pou kenbe po w nan menm eta ke l ye a. L pap fè l vin pi wouj non, tankou anba bra m, m ap pase l anba bra m, m vle l vin menm koulè avèk po sa. M pa bezwen l pi wouj ke po sa. Donk, se pa lè w di eklèsi an, se pa douko, se bagay natirèl, tout moun ou te mèt te nwa, nwa nèt, menm moun ki wouj lan tou, ka toujou pase l sou po l paske li vle po l rete nan menm eta, li vle po l rete kenbe menm koulè a. Tankou nou wè, nou mwen menm, vizaj mwen, la m, tout gen menm koulè a, donk ou ka toujou pase, ka toujou, po a bezwen stil de pwodui sa yo, mask sa yo pou vizaj ou, pou ka toujou kenbe po an sante, ok? Paske po vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou l toujou rete clean, pou l toujou rete fresh. E sitwon an se youn nan rezon ki fè m mete l, paske sitwon an ap ede w idrate po w, ansanm avèk honey an k ap ede po w idrate. Nou konnen sitou nan kote n ap viv nan solèy, mwen menm m ap viv ann Ayiti, moun k ap viv Florid, lòt kote ki gen solèy, ou pran anpil solèy, so w toujou bezwen bwè anpil dlo, toujou bezwen itilize plant ki ka kenbe po w idrate. Ok, so, m gen lenpresyon m pale anpil, nou pral kòmanse. Turmeric lan. N ap pran, just youn, oh, 1, 2, ok. M dezole si se konsa m ap fè l paske twalèt mwen frèch, m poko fin fè tout sa m gen pou m fè ladan yo, men m pa t vle nou rete twòp tan pou m te di yo m vle tout travay mwen fini pou m te ka fè tout enstalasyon, pou m te ka wè tout pwodui yo. Men next video yo, petèt nan, m pa konnen, men next video yo tout bagay ap etale pou nou, n ap ka wè tout bagay byen jan m ap fè l la. Men pou kounya a, n ap pran l jan l ye a. Ok, sa se sitwon an, m pral pliche. Ok. Ok. Kounye a, m ap mix tout ansanm. Epi, nou pral aplike li. Fin mix li. Men kijan l ye, nou ka wè l. Men kijan l ye. Ou pa bezwen mete twòp ladan l, oubyen ou pa bezwen fè l twò molas. Li bon konsa. Epi kounye a nou pral aplike li. Trè, trè, trè fasil. An nou kòmanse anba sou zesèl yo avan. N ap kòmanse la avan. Ok. Lè w fèmen bra w konsa, m toujou renmen mete l la tou, paske la yo li tandans mòl. M mete l la. Vwala. Oh. Vwala. Turmeric lan tou l ap ba w yon glow. L ap fè vizaj ou klere, l ap bèl. So, gen anpil rezon pou nou itilize 3 pwodui sa yo m ba nou an la. Men m ap di nou se pa sèlman pwodui sa yo ou ka itilize pou ka eklèsi po w, plen lòt bagay. M ap ba nou youn chak tan, chak semèn, chak mwa, jan nou vle l lan depi nou sipòte m. E talè m pral, m ap kite l fè, ou ka kite l fè 15 a 20 minit sou ou. Epi m ap tounen, m ap rense vizaj mwen, m ap tounen pou m ka montre nou kijan, ki diferans sa te gen before and after. Epi timoun, nou menm ki pral itilize l, m ta renmen nou voye rezilta pa nou pou mwen e temwanyaj nou, kijan sa ye pou nou, èske l mache pou nou. Men tou, se pa yon sèl fwa pou w fè l pou w jwenn rezilta. Fòk ou fè l chak semèn. Pou moun ki vle eklèsi zesèl yo, m t ap konseye w fè l minimòm, m t ap konseye w fè l maksimòm 3 fwa pa semèn. Men si se pou vizaj ou, ou ka fè l yon fwa pa semèn paske gen lòt bagay tou ou ka fè. Men fòk ou fè l ak kontinwite pou w ka wè rezilta. Se pa yon sèl fwa w fè l la, l ap tou eklèsi po w, sitou pou zesèl ou, e pa yon sèl fwa k ap mache, fòk ou fè l ak kontinwite. Ok guys, mwen fin lave vizaj mwen, men rezilta, m poko pase anyen krèm, anyen menm. Men anba bra m, si nou ka wè byen, m kanpe konsa la. Men ni, san mwen poko pase anyen. Ok? Men rezilta. Apre sa mwen pral pase krèm idratan pou vizaj mwen epi mwen pral pase lwil idratan pou zesèl mwen. Donk m t ap konseye nou fè de mèm. A chak fwa nou fin fè mask sa, nou pase lwil pou l ka byen penetre nan po nou, pou l ka byen idrate po nou paske n ap vrèman bezwen sa avan menm nou mete. Si n ap sòti, n ap mete deodoran, men si n pa sòti tou, nou just kite lwil lan fè travay li. E sa fè mwen t ap konseye nou fè li nannuit oubyen ou ka fè l lajounen si ou p ap sòti. Men tou, ou ka mete deodoran ou si w vle, men mwen menm mwen pa t ap konseye nou sa. Pa bliye tou, turmeric lan ap ede nou ansanm avèk bouton pou moun ki gen akne, pou moun ki gen tach nwa nan vizaj yo, epi fè nou glow byen nan vizaj mwen la. L ap ba nou yon glow. M pa t di sa nan kòmansman, men m panse avan ke w aplike mask lan anba bra w, ou ta sipoze raze avan pou l clean, pou ke mask lan ka byen antre nan pò w yo. Pa fè l ansanm avèk plim. Se youn nan prensip yo, pa fè l ansanm avèk plim. Epi tou, se yon prensip m ap ba nou, byen ke m gon videyo pou m fè sou sa. Mwen menm se sa k fè le pli souvan m raze nan nwit lè m p ap sòti, lè m pral dòmi, mwen fin raze epi mwen jis pase lwil, m pa mete deodoran, m pa t ap konseye nou fè l. So, m vrèman, vrèman panse aprè l anpil etid, paske m fokis sou bagay sa anpil, sou skincare, tout bagay ki gen rapò ansanm avèk sante, lasante. Aprè anpil etid m fè, turmeric lan se vrèman yon kle. Sitwon an tou, siwo myèl lan se vrèman kle yo ye pou tout, pou skin care routine ou, pou ou ta toujou sipoze gen sa yo lakay ou, ok. Pa gen anyen m ap di ankò, si nou renmen videyo a, ban mwen yon like, pataje l ansanm avèk lòt zanmi nou nou panse k ap bezwen videyo sa. M panse m di tout bagay. Ok guys, bon m ale, m ale, m pap rete ankò. N ap jwenn mwen trè byento pou yon lòt videyo k ap pi fun. Bye!